Matye 9, vèsè 17, si w kapab mete l an kreyòl. Will be Matthew 9, verse 17. Ok, working on it. All right. Ok. Ann nou li l an kreyòl. Let's read it in Creole. Li di, konsa tou, yo pa mete diven ki fèk fèt nan vye veso fèt avèk po. Nor do they put new wine into old wineskins. Si ou fè sa, Or else, veso po yo gen pou pete. The wineskins break. Diven an The wine gen pou koule atè. is spilled, Epi ou pèdi veso yo tou. And the wineskins are ruined. Men si ou mete diven ki fèk fèt But if they put new wine nan veso an po ki fèk fèt tou, into new wineskins, konsa, ni diven an, both, ni veso ak po yo ap byen konsève. And both are preserved. Ke Bondye beni pawòl li. May the Lord bless Ou kapab his word. chita. You may be Alelouya. seated. Yeah. M ta renmen titre mesaj maten an, yon lòt veso pou yon lòt ane. I'd like to title this message A New Wineskin for a New Alelouya. Year. Hallelujah. Yon lòt veso A new wineskin pou yon lòt ane. for a new year. Gen anpil nan nou la, A lot of us here, nan kòmansman nouvèl ane sa, in the beginning of this new year, nou gen anpil demann. we have a lot of demands. Nou gen anpil souwè. We have a lot of needs. Nou gen anpil aspirasyon. We have a lot of aspirations. Nou ta renmen wè de nouvèl choz fèt nan lavi nou. We would like new things to happen in our lives. Nou di jan m te fè 2021, You said the same way I did in 2021, 2022, in 2022, 2023, and 23. M pa ta renmen 2024 la pase konsa. I don't want 24 to go the same way. M ta renmen wè lavi m chanje. I would like to see my life change. Nan vèsè sa, In this verse, Jezi ba nou sekrè Jesus gives us a secret pou nou kapab eksperimante de nouvèl choz nan lavi nou. to experience new things in our lives. Donk Jezi ba nou parabòl sa. So Jesus gave us this parable. Li di ou pa pran He said, you don't take diven k fèk fèt new wine e pou mete l nan ansyen veso. and put it in old wineskins. Men l di ou mete diven ki fèk fèt He said, you put new wine nan veso ki fèk fèt. in new wineskin. Poukisa? Why? Ann nou gade parabòl sa Let's look at this parable de trè prè. closely. Premyèman, Jezi pale de diven. First, Jesus speaks about wine. Kisa diven an reprezante? What does the wine represent? Dans la Bible, w ap wè ke diven souvan konekte, li souvan konekte avèk lajwa. In the Bible, you see that wine is often connected or associated with wine, with Diven joy. souvan konekte a la gaieté. We'll see that wine is often associated with wine and Donk, si pa celebrations. egzanp, For example, nou li nan Ecclésiaste chapitre 9, we read in le verset Ecclesiastes 7, 9, verse 7. Nan Ecclésiaste 9, le verset 7, Ecclesiastes 9, verse 7. li di, va, mange avec joie ton pain It says, go eat your bread with joy et bois gaiement ton vin. and drink your wine. Donk, gen de mo la ki enteresan, se le mo joie, The two key words are joy ok, et l'adverbe gaiement. and merry. Cela veut dire avec gaieté, So what that means with joy. avec joie. With joy. Donk, le vin, So the wine, diven, wine li konekte avèk lajwa, is connected to joy. li konekte avèk la gaieté. It's connected to Gade merry. Ésaïe chapitre 24, Look at Isaiah chapter 24, le verset 1er, verse 1, ki également fait allusion au, oubyen ki pale du vin. Who talks about wine. Li di, on crie dans les rues It says, behold, parce que le vin manque. There is a cry for the wine. Epi gade kisa l di, toute la réjouissance a disparu, All joy is darkened. L'allégresse est bannie du pays. The mirth of the land is gone. Remake ke le mo vin la, Notice that the word wine li here konekte avèk réjouissance. is connected to joy. Li konekte avèk allégresse. It's connected to merriness, to joy. Donk, dans la Bible, In the Bible, nou twouve ke le vin est connecté à la joie, we find that wine is connected with la joy, gaieté, with being merry, la réjouissance, with rejoicing, l'allégresse, the joy, le joy, bonheur, happiness, An dòt tèm, blessings. tout bagay pozitif In other words, all positive things ke nou ta renmen genyen nan lavi. that we would like to have in life. Ledven se yon senbòl pou yo menm dan la Bib. Wine is a symbol for them in the Bible. Donk, lè Jezi di konsa, When Jesus says ou pa ka mete nouvo diven you can't put new wine nan ansyen veso. in old wineskins, Nouvo diven, the new wine se tout bagay nouvo ke Letènèl vle fè nan lavi is w. all the new things that the Lord wants to do in K ap your pote life lajwa, that will bring joy, k ap pote lalegrès, that will bring merriness, k ap pote gete, that will bring celebration, k ap pote happiness, kè kontan, that will bring a happy k ap heart, pote le bonheur. that will bring goodness. Se tout bagay sa yo ke Letènèl vle fè. That's all the things that the Lord wants to do. E pou diferan moun ki la, For the different people here, ledven reprezante diferan bagay. Wine represents different things. Gen yon moun ki la, petèt ven nouvo. For some people here, new wine, Ledven nouvo reprezante the new wine represents yon patnè ke l ta renmen genyen an 2024. A partner they'd like to have in 2024. Donk petèt li pa marye. Maybe those who aren't married. Epi ou ta renmen gon patnè an 2024. Maybe you want to have a life partner in 2024. Ebyen pou ou menm, c'est un vin nouveau. And for you, that's a new wine. Gon lòt moun petèt ven nouvo ke l ap tann. Maybe the new wine you're waiting on. Oubyen nouvo diven ke l ap tann de la part de Dieu. Or the new wine you're waiting on from the Lord. Ah, diven k fèk fèt ke l ap tann de la part de Dieu. Maybe the wine you're waiting for, that's Se new wine petèt yon from the Lord. pwomosyon nan travay la. It's a promotion at your job. Sa fè lontan w ap travay epi w bloke. And you've been working for a long time Ou and you gade w feel wè blocked. diferan moun ap, ou gade w wè diferan moun ap pran pwomosyon. You see different people getting promoted. Men ou menm ou pa pran pwomosyon. But you aren't getting promoted. Donk ou di, wow, nan 2024 la, m ta renmen pran pwomosyon nan You're travay saying la. in 2024, I want to get a promotion at my Petèt job. pou ou menm, Or maybe for you, se sa k ven nouvo a. that's your new wine. Genyen yon lòt moun. And there may be some others. Ven nouvo a kapab yon nouvo souf nan maryaj ou. The new wine could be a new season in your marriage. Sa fè lontan ou marye. You've been married for a long time. Men maryaj la petèt li rive yon kote on dirè l pa gen vi ladan l ankò. And now the marriage has come to a point where there's no life in it anymore. Si m ta wè ke nou vin damou youn lòt ankò, n ap pase bon tan If you see you can fall in love again, have a good time youn again, avèk lòt ankò, with one another again, sa t ap nouvo ven. That would be a new wine for you. Petèt yon lòt moun, nouvo diven ke w ap tann se meyè nòt lekòl. Or maybe someone else, your new wine is better grades in school. W ap etidye lontan, You've been studying for a long men time, sanble nòt yo pa ka monte. but you feel like the grades are not Donk, getting higher. diven nouvo, So new wine, se tout sa de nouvo ke w ap atann it's all the new things you are waiting nan men for Letènèl dèzame. from the Lord of hosts. Est-ce que ça va jusqu'à présent? Is that okay Tout thus bagay far? pozitif ke w ap tann nan men Letènèl. All the positive things you're waiting for from the Lord. Kounye a, men sa Jezi di So now here's what Jesus says pa rapò a diven nouvo regarding new wine oubyen diven k fèk fèt. or new wine. Men sa l di. Here's what he says. Li di, ou pa ka mete He says you can't nouvo put diven new wine k ap fè kè w kontan, k ap ba w lajwa, k ap bay alegrès, that will bring you joy and happiness, k ap pote le bonheur that will bring goodness nan yon ansyen veso. into an old wineskin. Diven an reprezante tout bagay ke Bondye vle fè nan lavi w. The wine represents all the pozitif. things, the positive thing God wants to do in your life. Veso a The wineskin reprezante ou menm. represents you. Donk, gen anpil nan nou la k ap tann pou Bondye fè de grandes choses nan lavi nou an 2024. A lot of us are waiting for God to do great things in 2024 in our lives. Men Letènèl pa ka lage nouvo diven But the Lord can't put new wine nan ansyen veso. in an old wineskin. Nan tan sa, In that time, lè yo te bezwen konsève diven, when they needed to conserve wine, yo gon seri de po ke yo te konn fè. they had some containers they would make. Yo te konn fè l avèk po bèt. They made them with a certain material. Donk, se te nan po bèt It was within the skin, ke yo te konn konsève diven. the animal skins that they would conserve the Lè w wine. fèk fè yon po avèk po bèf, When you make the new skin with the cow skin, oubyen po kabrit, oubyen kèlkeswa sa li a, yon po an kui. like it's a cooked skin, like a coat, a goat or a cow, Lè w fè etc. yon po an kui, When you make the new wine lè skin, po a apèn fin fèt, when the wine skin is e just finished being kui made, la frèch toujou. and it's still fresh, Lè w mete diven ladan, when you put wine in it, diven an, evidaman, Ji rezen an gen pou l fèmante e l pral pwodui alkòl. The wine is fermented and it becomes Lè l pral pwodui alcohol. Alkòl kounye a, sa k pral pase? And now when the alcohol is Si l produced, fèt an po, if it's made in wine po a skin, elastik. The skin is elastic. Kounye a po a ap etann li. So it expands. Au fur et à mesure So if ke alkòl la ap egzèse presyon sou po a, as long as the alcohol is putting alkòl la pressure on ap the ouvè skin, kò l, this alcohol is po fermenting, a the skin ouvè is expanding avèk alkòl la. with the alcohol. Epi l vin tounen tankou yon gwo balon. And it becomes like a big balloon. Li kenbe li. It holds it. Men si po a But if the skin ansyen, is old, li vin pa ka ouvè. It cannot expand. Li pa ka, m pa konn si gen kèk lan nou ki gen kèk, petèt yon soulye I don't know if any of you guys have shoes, a shoe, an kwi ke w mete pandan lontan. A shoe you've had for a long time. Aprè kèlke ane, ou wè kwi a vin rèd. After a while, you see that the skin of it, the material becomes hard. Pou soulye a leve kanpe konsa, li refize bese. The tip of the shoe is Li rising up, sanble yon refuses to avyon go k pral down. vole. It looks like a plane that's going to take off. Paske l pèdi elastisite l. Because it's lost its elasticity. Donk, lè w foure l nan pye w, li kòmanse fè w mal. When you put it in your feet, it begins to make you, it hurt Paske you. Po a pèdi elastisite l. Because the material lost its elasticity. Ebyen, se menm jan an tou, donk, lè w fè yon ven an po, It's the same thing when you make a wine skin. Lè w fè yon resipyan an po When you make a recipient ki pèdi skin, elastisite l, it loses elasticity. Lè w lage alkòl ladan l, When you pour the alcohol into kounye a it, alkòl la ap eseye ouvè kò l, and the alcohol is expanding while it's fermenting, men po a pa elastik ankò. But the skin is no longer elastic or Donk, kisa stretchy. alkòl la fè? So what does the alcohol do to it? Alkòl la pete po a. It bursts the skin. Epi w pèdi And you lose ni diven an, the wine ni po a. and the skin. Si w te met dlo ladan l, ou pa t ap pèdi l. If you put water, you wouldn't have Men lè w lost mete anything. yon, oubyen si w te mete yon ansyen ven, Or if you put an old si w wine, mete yon ansyen diven, if you put an old wine, kote alkòl la fin pati ladan where l, alcohol was already l ap set, rete. it would have stayed. Men si w mete yon nouvo diven But if you put new k wine ap fè alkòl, that's still l ap fermenting, pete po a, it's going to burst the paske skin. Po a pèdi elastisite l. Because the skin lost its W ap pèdi elasticity. ni diven You an, lose the wine ni po a. and the skin. Donk, se sa k fè Jezi di, ou pa ka mete nouvo diven nan ansyen veso. That's why Jesus said you can't put new wine in old wine skin. W ap pèdi e diven an e veso a. You'll lose both the wine and the wine skin. Nan nouvèl ane sa, n ap mande Bondye pou l fè de nouvèl choz nan lavi nou. In this new year, we're asking God to do new things in our Men lives. Letènèl ap di m konsa, w ap mande m yon nouvèl dimansyon donksyon. But the Lord is telling me you're asking for a new level of anointing. W ap mande yon nouvo souf nan maryaj ou. Asking for a new wind to come through your W ap life, to your mande yon marriage. nouvèl pwomosyon nan travay You're la. asking for a new promotion at your workplace. W ap mande yon nouvèl dimansyon nan ekonomi ou. You're asking for a new level of economy in your W ap economic mande yon life. nouvèl sezon nan lavi pitit ou. You're asking for a new season in your children's lives. Letènèl di tout bagay nouvo sa yo w ap mande a li byen. The Lord says you're asking, all these things you're asking for are good, Men èske m ka mete yo nan lavi ou but can I put them in your life si w pa vin yon nouvo veso? if you don't become a new vessel? Donk, gen kèk nan nou, There are some of us, n ap mande Bondye sètèn choz an 2024. you're asking God for certain things in 2024. Letènèl di m pa ka ba ou l. The Lord says, I can't give it to you. Paske si m ba ou l, Because if I give it to you, non sèlman w ap pèdi l, not only will you lose it, men ou menm ou vin an peril. but now you will also be in peril. Gen moun k ap mande pwomosyon Some people are asking for promotion nan travay in their pou work. 2024, y ap mande pwomosyon. For 2024, they're asking for promotion. Men Bondye di m poko ka ba w pwomosyon. But the Lord said, I can't yet give you a promotion Paske because ou non sèlman kòmanse ap site. Your name has just now begun to Yo be poko menm cited. ba w pwomosyon They an. haven't even given you the promotion. Non w kòmanse ap site pwobableman pou yon pwomosyon. They've been mentioning your name just for a probable promotion. Ou gentan santi w pa kamarad moun. You already feel like you are too good for people. Men Letènèl di w pa ka jwenn ven nouvo. But the Lord said you can't receive new wine. Paske moun ki dwe pran pwomosyon an, fò l gen imilite. Because the person who's getting that promotion must have humility. Èske n avè m? Are you with me? Gen kèk nan nou la k ap mande Bondye plis lajan. Some of you here are asking God for more money. Ou menm ki la, w ap mande Bondye plis lajan. You here asking the Lord for more money. Men frè m, w ap mande Bondye plis lajan. But brother, you're asking God for more money. Men lè yo ba w yon ti raise, But when they give you a little raise, yo mante kòb la tou piti. They increase the money just a little bit. Ti ekstra kòb ou fè a l pa antre anndan kay la. The little bit of house, the money you make, it does not even make it to the house. Ou jwenn mwayen w al jwe nan kazino avè l. Then you find your way to go to the Lè to vandredi gambling. swa w al pran plezi. Friday night you go to have a good time. Donk sa vle di si w ap mande, kounye a gwosè pwomosyon w ap mande Letènèl la. The size of the promotion you're asking of the Benediksyon Lord. ekonomik w ap mande Letènèl The la. economic blessing you're asking of the Lord. Kou w genyen l, When you have it, ou pral vle chanje madanm. You're gonna wanna change wives. W ap santi fò w gon lòt madanm. You feel like you deserve a new wife. Ou pral kraze fwaye w. You're gonna break your home. Ou pral abandone pitit ou. You're going to abandon your children. Ou pral tonbe nan tèt chaje. You're gonna fall into headaches. Donk, w ap mande m du vin nouveau. So you're asking me for new wine. Men èske m ka mete ven nouvo a But can I put this new wine nan ansyen veso sa? in this old vessel? Gen moun k ap mande pou yon patnè nan lavi. Some people are asking for a partner in life. Senyè, m ta renmen marye Lord, I'd like to be married an 2024 la. in 2024. Men ou egoyis pase ki. But you're more than selfish than anything. Si w mete yon mòso bè nan frijidè a, If you put a piece of butter in the epi yon moun fridge manje frijidè a, and someone ou touches fè it, jounen avèk bouch ou men longè. You're angry the Ou whole fache, day. ou boude. You're upset Kiyès the ki te whole day. manyen bè mwen? Who touched my M pa t achte butter? bè pou lòt moun. I didn't buy my butter for anyone. Ou fè jounen w ap pale pou yon ti bè yo pran. You spend the whole day complaining about a little bit of butter Men that they kòman ou took. pral viv, ou pral pataje lavi w avèk yon moun How can you spend your life living with another si person egoyis sa la toujou? if that selfishness is still Donk, here? Letènèl di w ap mande du vin nouveau. The Lord says you're asking for new wine. Men fò w vin yon lòt moun But you have to become a new person pou w ka akomode du vin ke w ap mande. to accommodate this new wine you're asking for. Èske legliz avè m? Is the church with me? W ap mande pou yon lòt dimansyon donksyon. You're asking for a new level of anointing. Ou sèlman preche yon grenn mesaj. You've only preached one message. Epi moun di w yo beni. And people told you they were blessed. Depi lè sa w di ou chanje non, w di kounye a se pastè w ye. Since then, you've changed your name. You say you're a pastor. Yo pa ka rele w frè entèl ankò. They can't call you brother so and so Yon grenn anymore. mesaj ou preche. You preach one message. Donk, si Letènèl menm kòmanse itilize w nan mirak, nan delivrans, w ap di se ou ki Bondye. If the Lord starts to bless, use you for miracles, you say you're God. Èske w prè Are you ready pou ven nouvo? for new wine? Letènèl di w ap mande anpil bagay. The Lord said you're asking for a lot of things. M ta renmen fè l. I would like to do it. Men m pa ka mete nouvo diven sa nan ansyen veso sa. But I can't put this new wine in this old vessel. W ap bezwen vin yon lòt moun. You'll need to become a new person. Donk, Nikodèm So Nicodemus, te, petèt ou kapab poze kesyon maten an, men kòman m kapab vin yon nouvo veso? You might ask, how can I become a new vessel, a new wineskin? Nikodèm te poze Jezi kesyon sa. Nicodemus asked Jesus the same question. E Jezi te ba li premye pa ke l bezwen fè And Jesus gave him the first step he needs to take pou l te kapab vin yon lòt veso. to become a new wineskin. Jezi di konsa, Jesus said, Nikodèm te di, comment un homme peut-il naître de nouveau And Nicodemus said, how can a man be born quand il est again vieux? if when he's old? Lè w fin yon vye veso, When you become an old vessel, kòman w vin tounen yon nouvo veso? how can you become a new vessel? Jezi di l, men kòman w vin tounen yon nouvo veso? Jesus said, here's how you become a new vessel. Li di, ou bezwen ne dlo, He said, you need to be born of water. e ou bezwen ne d'espri. And he said, you need to be born of Li di, ou spirit. bezwen ne de nouvo. He said, you need to be born again. Si w vle yon nouvo veso, If you want to be a new fò vessel, w ne de nouvo. you have to be born again. E ilistrasyon ke Jezi itilize, And the illustration that Jesus used, se naître d'eau he said, with being born in water et d'esprit. and spirit. Tout moun bezwen fèt de fwa. Everyone needs to be born two times. Tout moun bezwen fèt de fwa Everyone needs to be born pou rantre dans two le royaume times de Dieu. to enter into the kingdom of God. Nimewo 1, fò w ne d'eau. Number one, you have to be born of water. Mentnan, ne d'eau signifie être humain, kareman. So being, in other words, being human. Nou tout ki la, All of us here, lè nou fèt, when we were born, nou ne d'eau. we were born of water. Lè w fèt, yon timoun, lè l nan vant manman l, A child in his mother's kisa l stomach, ye? what is he in? Li nan? He's in? Nan kisa l ye? What is he in? Li nan dlo. He's in water. Epi lè yo di w konsa, sak la pete, the water When they said breaks. the water breaks, Ou konnen ke timoun sa a pral sòti. you know the child will be born. Donk, tout èt imen k ap fèt, So all yo human pase beings pa premyè nesans lan. go through the first birth. Né d'eau. Being born of water. Sa vle di kareman être humain. That means you are Men a Jezi human di li being. pa sifi pou ne dlo. But Jesus said it's not enough to be born Si w of vle water. antre dans le royaume, If you want to enter the kingdom, li pa sifi ke w on être humain k ap viv. You're not, it's not alone enough to be a human being. Gon lòt nesans ke w bezwen eksperimante. There's another birth you have to experience. Sa se né de l'esprit. And that is being born of the Spirit. Premyè nesans lan, The firstborn se birth manman w ki ba ou l fizikman. is the mother who gives it to you physically. Dezyèm nesans lan, The second birth se le Sentespri ki ba ou l espirityèlman. is the Holy Spirit who gives it to you spiritually. Alelouya. Hallelujah. Lòm espirityèl an ou. The spiritual man within you, Lè w sòti la, when you leave here, ou menm ki pral pran yon desizyon toutalè la, those of you who will be making a decision shortly, kò w p ap chanje, your body will not change. Koulè w p ap chanje, Your skin color will not change. Wotè w p ap chanje, Your height will not change. Pwa w p ap chanje. Your weight will not change. Men à l'intérieur de ou menm, But inside of you, ou pral vin yon moun tou nèf. You're going to become a brand new person. Lespri w pral chanje. Your spirit will change Par la puissance du Saint-Esprit. By the power of the Holy Spirit. Donk, chers amis, So, dear friends, an 2024, in 2024, Bondye vle fè de nouvèl choz nan lavi w. The Lord wants to do new things in your Tout life. Bèl bagay w ap mande yo, All the beautiful things you're asking for, Jezi vle fè yo. Jesus wants to do Li vle them. beni w espirityèlman. He wants to bless you Li vle spiritually. beni fanmi w. He wants to bless your family. Li vle beni maryaj He wants to bless your marriage. Li vle beni o nivo emosyonèl. He wants to bless you emotionally. Li vle beni w pou mache nan laviktwa. He wants to bless you to walk Li in vle victory. ba w lavi an abondans. He wants to give you abundant life. Men l di sèl bagay. But he said the only thing, M pa ka fè tout bagay w ap mande an 2024 yo. I can't do all the things you're asking for 2024. M pa ka mete yo I can't implement nan them. Ansyen veso sa. I can't put them in this old vessel. Veso 2024 la. The wineskin of Moun 2024. 2023. The person of Moun 2023. 2022 a. The 2022 person. Moun 2021 The 2021 person. Tout sa w ap mande nan 2024 yo, All you're asking for 24, yo pa ka antre nan lavi moun sa. They cannot enter into that person's life. Fòk ou ne de nouveau. You must be born again. Fòk ou vin yon lòt moun. You have to become a new person. Chers amis, il y a le fameux Albert Einstein There's a famous Albert Einstein ki te di yon fwa, who said one time, la définition de la folie, the definition of insanity c'est faire les mêmes choses is doing the same thing et s'attendre à des résultats différents. And waiting for something different to happen. Yon moun ki ap fè menm bagay la Someone who's doing the same thing epi k ap tann rezilta diferan, and is waiting for a new result se yon moun fou. Is someone who's crazy. Ou pa ka chak maten ou leve, You can't wake up every morning, ou melanje kafe a lèt. You put together milk and coffee. Lè w melanje kafe a lèt, li ba w kafe o lè. When you mix milk and coffee, you get milk and coffee. Donk, ou fè 10 an, You spend 10 w ap years melanje kafe ak lèt, mixing coffee and milk. L ap ba w kafe o lè. It's gonna give you coffee and milk. Epi w panse an 2024, And you think in 2024, ou pral leve, ou pral melanje kafe ak lèt. You're gonna wake up and make coffee and milk. Epi w panse l pral ba w ji doranj. And you think it's gonna give you orange juice. Li p ap ba w ji doranj. It will not produce orange Li juice. p ap ba w, menm si ane a chanje, Even if the kèlkeswa year jan ane a chanje, li p ap janm ba w ji No matter doranj. how much the year changes, it's never going Si w to produce bezwen orange ji juice. doranj, If you need orange juice, ou bezwen fè yon bagay ki diferan. You need to do something different. Men w pa ka plede melanje kafe ak lèt epi pou w ap tann yon ji doranj. You can't keep mixing milk and Si w coffee and panse waiting for konsa, orange juice. If you think like this, ou fou. You're crazy. Donk, ou pa ka fè menm bagay ou te fè an 2021 yo. You can't do the same thing you did in 2021 Menm bagay ou te fè an 2022 yo. Or 2022. Menm jan ou te viv an 2023. Same way you live in 2023. Epi w panse majikman And you think ou pral fè magically menm bagay yo an 2024. You're gonna do the same things in 2024. Epi yo pral ba w yon rezilta. And it's gonna give you Yon lòt rezilta. It's gonna give you a different result. Èske n avè m, hein? Are you with me? Yo p ap ba w yon lòt rezilta. It will not give you a new Y ap ba w result. menm rezilta ou konnen an, se menm bagay la. It's gonna give you the same results you know. It's the same thing. Menm pwoblèm ou gen nan fanmi an. The same problem in your family. Menm pwoblèm nan maryaj. The same problem in your marriage. Menm pwoblèm ou gen nan nwit la. The same problem you have at night. Menm pwoblèm ou gen nan lespri w la. The same problem in your spirit. L ap toujou ba w menm bagay la. It will always give you the same thing. Si w pa fè yon bagay ki diferan. If you don't do something different. Se ou menm ki sant lavi w. You are the center of your life. Tu es le centre de ta vie. You are the center of your life. Anpil fwa, A lot of times, n ap mande Bondye pou l chanje sikonstans nou, we ask the Lord to change our circumstances, sa ki otou de nou. The things around us. Men nou pa wè sant, But we don't see the center, sant the middle tout bagay. of all of this. Sikonstans maryaj la, The marriage circumstance, lekòl la, the school situation, travay mwen, the work situation, sante mwen, my health, amitye mwen, my friends, leve timoun yo. raising Au the kids. centre de tout ça, In the middle of all of these things, il y a toi. It's you. Anpil fwa, nou mande Bondye pou l chanje les circonstances. We often ask God to change Les the circumstance. circonstances. The circumstance. Le mot circonstance connecté avec circonférence. Circumference, circumstances Circonstance, is related se to tout sa circumference. otou de ou. Circumstance is everything that's around you, like circumference. Men chak sèk But every circle ki gon sikonferans, that has a circumference li gon pwen santral tou. has a central point Li gon too. sant. It has a center. Le centre, c'est toi. The center is you. N ap mande Bondye pou chanje sikonstans. We're asking the Lord to change our circumstance, Men se ou menm ki o sant. but you're the center. Toutan ou pa chanje, As long as you don't change, sikonstans yo p ap the chanje. circumstances won't change. Men lè n priye, n priye pou sikonstans. But when we pray, we pray for Chanje circumstance. maryaj la. Change the marriage. Chanje lekòl. School. Change my Chanje lè moun yo pale. finances. Change what people talk about me. Men n pa di Senyè chanje But we never say, Lord, change mwen menm. me. Lè m chanje, When I change, lè m pa pale menm jan, when I don't talk the same m way, pa aji menm jan, I don't do the same thing, maryaj la kòmanse chanje. The marriage begins Lè m to pa change. depanse menm jan, When I don't spend the same way, finans mwen kòmanse chanje. finances change. Lè m trete timoun yo lòt When I jan, treat the children fason yo differently, reyaji kòmanse the way chanje. they act Le changes. centre, c'est toi. The center is you. Si w vle yon nouvèl ane pou sikonstans yo chanje nan nouvèl ane a, If you want your circumstances to change in the new year, cela commence avec toi. It starts with you. Se avè w li kòmanse. It starts with you. Donk jodi a, So today, nan kèlke minit, in a few minutes, nou pral priye we're going to pray. pandan ke n ap pale de yon nouvèl sezon an 2024. As we're talking about a new season in Nou pral priye 2024, pou Bondye we're going to change that. We're going to pray that God pèmèt ke aswè a, allows that tonight, lè minui sonnen, when as soon as midnight hits, se yon lòt veso that it's a new vessel ki antre an 2024. that enters into 2024. Se yon lòt moun It's a new person ki antre an 2024. that enters 2024.